Pou rezon jere, ou tande? Al mande. Fò bagay konsa pa pase. Enbesil sa tout tan ap rele m cheri man. Enben dekwoche pou wè sa l gen enben. Alo. Yow, ban m nouvèl la non. Ooh! Ou pale twò fò cheri oh. E pa sèl ou k la. Ma chérie. Yow baz, sou plas m ye la avèk madanm mwen la, banm di l sa menn. Prepare w pou n ale wi menn. Yes! Pa gen pwoblèm. Cheri, yon ti kal nan bouch mwen. Oh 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 cheri. M Ayiti la tou dwat. Sa vre m ap manje, m pa nan manje kounya. Prezidan mande pou tout dyaspora tounen Ayiti. Peyi a sou bouchon jan pou n al wè fanmi nou an desanm nan. E vre cheri, enben m kontan. Tout okontrè vwazen bò lakay la t ap mande m kilè w prale wi. Kòman vwazen ap mande w kilè m prale? Cheri, sa pa anyen, li gen dwa mande m kilè w prale konsa l ka bon Ah, m pa nan bagay sa cheri. M pa nan bagay sa vwazen. Ki vwazen w ap vin di m la? Sa w ap di la cheri, men m ap mande w yon grenn bagay a kondisyon. Di m non. Fò w kite kont an bank la wi bebe. Kont an bank, pou sa la cheri? Silvouplè. Pou sa cheri? Fò w kite l paske ou konnen Ayiti pa bon, gen kidnapin, y ap tiye moun, sa ka rive w pa tounen bebe. Se pou sa w ap mande m kont an bank lan? Poukisa w oblije fache sou mwen konsa cheri? Non, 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 non. Jan Jovenel bay manti. Ou tande di peyi a sou wout lan, lè w pa kwè peyi a pa menm sou wout chanjman vre non. M pap fout ale ankò. Fout Gatorade. Ou mèt ale. Met cho sou mwen mèt.